Nou l ye. Kòman eksperyans lan ye pou ou so far nan Patwon Weekend? M konnen w la, sa fè 2 oubyen 3 jou. Kòman eksperyans lan ye so far? Bon, se yon bèl eksperyans paske nou la an fanmi, nou la an zanmi, nou la avèk tout chinwa ki lakay yo sou entènèt lan. Depi lè nou rive, nou byen akeyi paske nou konn se Wendy, Wendy pa janm fè anyen piti. Epi bon, Feky vin jwenn nou la tou, Linda manman baz la, manman chinwa la, manadja, dèyè manadja la, DJ Bouke la, tout moun yo la. E bon, akèy lan bèl, Feky, akèy lan bèl. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. An palan de Linda, m gen Linda ansanm avèk mwen la e tou. Linda, yo konnen w kòm yon gwo, gwo, gwo chinwaz. Kòman w ye? Sa k ap fèt? Ça va très bien. Se fransè k ap pale nan djaz la, e? Kòman eksperyans lan te ye pou ou? Kòman w te resevwa envitasyon pou vin nan Patwon Weekend? Oh, kòm tout moun konnen deja, depi se Wendy, tout bagay se oh my God. Li te vrèman emouvan. M p ap bay manti, m te menm kriye. Pou mwen jwenn yon envitasyon de yon moun ke, sensèman, ki gran anpil nan je pa mwen. Jan m te di deja, pou mwen menm se pèfeksyon pou m jwenn moun sa m pral fè 3 jou avèk li, men se gran kanmenm, hein. Absoliman. E so far, m konnen w vin la e ou gen pratikman 1 jou oubyen 2 jou. Kòman eksperyans lan ye so far? Sensèman, m te pè paske m konnen jan lanmou mwen pou mari mwen, oh mon Dieu, King nan, ka fè mwen strese, men Wendy tèlman humble, li mete w nan tèlman humble, li mete w nan anbyans ke w pa ka pa alèz. Ou alèz la a 100%. Vwala, nou tande l, nou tande l. M gen lòt moun la ke m pral pale ansanm avèk yo. Yo la ansanm avèk mwen, m pral pale ansanm avèk yo toutalè. E ban m fè yon ti desann e pi ba la avan m vin sou e lòt moun yo. Ban m fè yon ti desann pi ba la. Si n ap gade, m poko ap di anyen, m poko ap di anyen. Si n ap gade, n ap wè sa k ap pase la. N ap wè King nan e k ap jwe biya ansanm avèk se. Ooh, gade kanpe sexy non mezanmi. Gade kanpe sexy. Oh, bon, King nan ap jwe biya la, pandan l ap jwe a, m ap fè ti pale ansanm avè l. Wendy, kòman w ye? Bon, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm, m espere ou menm. Patwon an se 100K yon suite. Ou la, ma chinwaz mwen yo, chinwa yo, e. Yeah, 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 yeah. N ap pase yon bèl moman, n ap pase yon bon moman, ou ka wè l, n ap enjoy nou, e nou anfòm. Kisa Patwon Weekend siyifi pou ou, ki ou menm evidaman ki vin ansanm avèk inisyativ sa, kisa l siyifi pou ou menm? E kote ide a sòti? Li siyifi anpil, man, li siyifi anpil. E ide a se ou menm ki la, Linda k la, e Sodeline ki la, tout moun ki la yo, Romero, tout moun ki la yo, se sa ide a, se rankontre, ou konn nan ki sitiyasyon m ye, m pa ka jwe nan moman, so se rankontre chinwa, chinwaz mwen yo, epi enjoy avè yo, epi that's it. Nou gen anpil ti pale nou pral fè, paske fò m tounen la pou m vin bat ou, m ap vin bat ou, m ap vin bat ou, m ap vin bat ou nan biya la, e fò m tounen, e m ap raple nou ke Patwon Weekend, se pral pratikman 3 jou, 3 nwit, se yon bèl inisyativ, gen anpil sipriz ki rezève pou nou. M te di nou sa, talè m te di nou ke mwen genyen lòt moun ansanm avè m e nan kay la. Ban m, let me go to Stacy first. Avan m vin la, ban m fè yon ti ale sou Stacy. Ok, Stacy, ou ka vin jwenn mwen, Stacy, real quick? Paske w yon ti jan, w yon ti jan lwen m. M ap raple n ke n ap swiv Patwon Weekend. Non pa m se Feky. Mwen vrèman kontan pou m prezante nou Patwon Weekend. E se si ke nou pral genyen m pandan 3 jou sa yo. Nou pral fè bèl fèt e m gen kado ke m pral fè tou. So, rete branche, pa deplase, rete la. M gen Stacy ansanm avè m, Stacy, oh, men Stacy! Stacy, comment vas-tu? M anfòm. Ou anfòm. E kòman w ap viv Patwon Weekend so far? Magnifique. Wonderful. Wonderful. E kijan w te santi w lè w te jwenn envitasyon pou w vini? Paske tout moun konnen lè Wendy ap fè yon bagay, se yon bagay ki grandyoz. Kijan w te santi w pou w jwenn envitasyon sa? Privilégié. Privilégié. J'ai été bien reçue. Nou, Wendy byen resevwa nou, tankou Like a queen. Like a queen. All right, Stacy, thank you so much. N ap pale toutalè. M genyen anpil moun ansanm avè m tou. M gen Mana ki la, m gen lòt moun Solelis ki la. Gen, gade, nou pral pale. M konnen gen yo pa renmen pale, men m ap pale ansanm avè yo kanmenm. Bonswa Sodeline, kòman w ye? Bonswa, mwen byen, ou menm? Mwen anfòm. Kòman w ap viv Patron Weekend nan moman an la? Oh, excellent. C'est vraiment parfait pour moi. Kòman vwayaj lan te ye e kòman w vini la, kòman w santi w, ak ki kè kontan w vin la? Mwen panse m t ap fè plis tan anlè a, men petèt se paske m ap vin rankontre Wendy ki fè m twouve li plis rapid. Yeah, m rankontre Wendy pou la premyè fwa, mwen rankontre Wendy e li tèlman mete nou nan yon anbyans kòmkwa nou te rankontre l deja. Vwala, vwala, vwala. E ou prè pou enjoy de lòt jou yo? Oh wi, oh wi. Vwala, vwala, vwala. Alò, m gen Mana ansanm avè m, nou konnen. Mana pa renmen pale, Mana de Mana. Mana pa renmen pale, e men fòk nou pran Mana, fòk Mana fè ti pale ansanm avèk nou. Vini Mana. Fòk Mana fè ti pale ansanm avèk Mana. Bonswa, kòman w ye? Bon, m ap di bonswa a tout moun. Se tout moun konn Mana, men Mana toujou dans l'ombre. M panse se pou la premyè fwa yo wè Mana an dirèk nan yon bagay Wendy ap fè, menm si m pa la, m toujou la. Mwen m toujou ap la, m ap ede jere tout bagay yo pou tout bagay pase o mye. Kisa Patron Weekend sinifye pou ou menm antanke manager King nan? En tant que manager et en tant que sœur, je suis tellement fière de lui. Et ça, il le sait. Il le sait et je crois que tout le monde le sait aussi. Mais je vois pas, franchement, m pa wè kijan m te ka eksplike l, kijan m te ka rankontre medam yo, se de moun m ap pale maten, midi, swa. Se kòmsi se de moun m te konnen deja ki fè pati de yon grande famille, kòm m toujou ka di l pou tout chinwa yo, se nou fè yon pati de yon grande famille. Yo la, je yo partou, y ap gade, y ap di m. E mwen menm m ap, antanke mwen menm ki pi pwòch de Wendy, pou m ap di Wendy, jere sa, jere sa, fè sa kòmsa, fè sa kòmsi. E m p ap janm, m pa konn, m pa gen mo pou m di yo mèsi. E osi pou sa yo prezante pou Wendy, pou mwen osi. Voilà. Mana, mèsi anpil. Nou n ap kontinye fè ti pale, n ap kontinye fè ti pale. Nou la, e Patron Weekend, m ap raple n ke e Patron Weekend. So, ou di m vwa w pa bon, se sa? Vwa pa bon, vwa pa bon. Ok, vwa l pa bon. So, nou p ap twò rete sou chinwaz la, men n ap retounen sou li un peu plus tard. Madam, mesye, pa bliye, nou gen ansanm avèk nou DJ, the DJ, the one and only. Nou konn sa l ye deja. E Bookie ki la ansanm avèk nou, se li menm k ap anmne nou a bon pò, pò mizikal, byen si. M ap raple n ke nou pral kontinye avèk Patron Weekend nan. Pa debranche, rete la, paske w pral konnen jisteman qu'est-ce qui va se passer demain, qu'est-ce qui va se passer dimanche. Fò m di n ke gen anpil bèl sipriz nan Patron Weekend. C'est toute une première, bien sûr, e se p ap yon dènyè, se si. M ka rasire nou sa. E nan petèt aswè an oubyen demen swa, n ap fè plis pale ansanm avèk Wendy pou n konnen egzakteman ki ideyoloji l genyen, ki kote l vle ale ansanm avèk Patron Weekend nan. Pa debranche, rete la, nou pral fè plis pale ansanm avèk Wendy. E nou gen chinwa, chinwaz yo ki la nan kay la. N ap pran plezi n aswè a nan jisteman premyè sware Patron Weekend. DJ Bookie. Hey yo, right now you're listening to the best DJ in the city. Si l pa.